Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki gen maladi tèt fè mal. Kite m fè yon ti li, silvouplè. Bèl papi, èske w kapab ban m yon resèt natirèl pou tèt fè mal? Bondye va remèt ou sa. Eyy! Kite m pale avè w pitit mwen. Pou w prepare resèt pou tèt fè mal la, ou bezwen pran yon vye ti moso jenjanm, graje l. Apre sa, lè l fin byen bouyi, w ap pran yon vye ti kal bikabonad ak de dwèt ou, ou met ladan l. Apre sa, w ap mete yon kiyè siwo myèl ladan l. Fè sa chak swa w bwè l, tande pitit mwen. Lè fini bwè anpil dlo dan lajounen, tande pitit mwen. Si w wè l pa janm pase, al konsilte doktè w, tande pitit mwen. Ou konn sa k pi rèd la ankò? Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Ou wè fèy sa a? Yo rele l fèy lougawou. Ou ka chofe l, mete yon ti lwil masketi ladan l, epi kote k ap fè w mal la, ou depoze l ladan l pitit mwen. Depoze l ladan l, tande! M ale. Nimewo m 239 410 99 39. Rele m nan WhatsApp, tande! Bòn ane 2025!